fanatik Glory Promo yo, sa pral depann de lè n ap gade videyo a. Sa se aktris pa nou an, Laura. Dani. E n ap mande nou pou n ede nou grandi chanèl nou an. E kijan n pral fè sa? N ap gade videyo a, n ap kite yon kòmantè, epi tou n ap abòne avèk chanèl la. Epi n ap pataje videyo a bay plizyè lòt moun pou yo ka al gade videyo a. Videyo yo. Ok, jan aktris Laura di l lan, se konsa n ap pase al abòne avèk chanèl Jean Guerlin Guerrier an jis pou nou grandi chanèl an. Enben, jan atis la yo di l lan, se konsa wi. Atis Laura e atis Dani, jan l di l la, se konsa. Pou nou fè chanèl la avanse, men kisa pou n fè. Nou dwe abòne, nou dwe gade videyo a, nou dwe kite yon kòmantè. Epi depi n sou chanèl Jean Guerlin Guerrier a, mezanmi, mezanmi, n ap jwenn yon feyton ki rele Fwaye Divize, kote n ap jwenn atis Benz, timoun dezòd la. Depi nou atis Benz, konnen ti nèg maledve a. E sa m te di nou atis la, tchaw. Lè pwoblèm yo ap vini, yo vini yon sèl kou. La mwen pa menm santi m byen. E lè sa madanm nan vini, l ap vin ban m nouvèl sa yo. Bon, Letènèl papa Bondye, kounya la, kiyès ki vin nan, ki vin jwe nan tèt madanm mwen avèk pawòl sa la, Bondye? Li wè ti dam lan jèn fi li ye. Bon, mwen menm, li konnen moun legliz mwen ye. Bon, se m pa konprann, m pa konprann menm non bagay sa. Sa m ta dwe fè la papa Bondye? Bon e nan jèn m al priye kounya la pou Bondye ka fè madanm nan detounen sou desizyon l men kounya la li di m konsa si m pa gen 2 chwa m genyen se swa m met ti dam nan deyò oubyen m asepte l e kounya la ou marye avèk moun nan ou gen 2 Se konsa lavi a ye. Lan lè w pa gen pwoblèm ou gen dwa pa gen ditou. Bon, ou pa konn, bon, lavi a, nan lavi a moun pa konn pa gen pwoblèm vrèman. Men, gen de lè ou rete tou, yon pil pwoblèm moute nan tèt ou, vini, yon sèl kou, yon pil pwoblèm parèt anfas mwen, yon sèl kou la. Kounye a la pwoblèm madanm, kounye a la m mete, m pran ti dam nan m vin avè l nan lari a la, pa gen anyen m di w konsa, se pa yon vwazinay oubyen, m pa konnen. Kounye a la m ap doute, bon. E de kretyen, e de pou doute ou peche. Men nenpòt fason, se pa Bondye pou m pote plent. E Bondye menm ki pou fè yon bagay nan sans sa. Paske kounye a la, si m kite sa ale jan la, jan l ye la, sa w tande a la, se divizyon wi ki pral gen nan fwaye m nan la wi. Sa w tande a divizyon ki pral mete wi. E kounye a la, moun legliz yo pran nouvèl konsa, yo tande kòman sa ap fè nan lari a la, gen anpil ladan yo ki pral kwè. E kounye a la tou, Yo oblije pral kwè vrèman paske yo pral konnen ti dam lan anndan kay la, yo ka oblije kwè vrèman. E moun kounye a pa fè moun konfyans, moun pa kwè nan moun kounye a la. Menm kèlkeswa sa m ta vini pou m ta di yo la, Bondye kanmenm mesye se yon moun kounye a la m pa konn sa m ya, maladi nan kò m, pwoblèm sa nan kò m, m pa konn si pou m chita, m pa konn si pou m kanpe. Oh Letènèl, sèlman Bondye ka fè yon bagay mwen la, m desann anba toujou la. Se pa depi dat mwen vin la e mwen ap gade sèlman. Ou gen pwoblèm? Ou konnen m konn gen pwoblèm? Ki pwoblèm pou m ta genyen? Pandan jounen an, m te bezwen w pou n te ka fè yon devwa ansanm. Tout chèche m chèche w, m pa jwenn ou. M mande manman m pou ou, li di m petèt ou anlè an. Lè m al dèyè w, m pa jwenn ou. Kote w te ye la? Kòman kote m te ye a? E sèl manmi ak papi wi ki gen dwa pou poze m kesyon sa isi a. Oh oh. Dayè, m pi gran pase w isi a, e ou menm si w soti, mwen gen dwa pou m mande w kote w te ale. Sa w ap di m non w pa gen dwa pou sa. Oke? Kit ou te pi gran, kit ou te pi piti, m gen dwa mande w kote w te ye. M pa nan pil radòt sa w ap vin di m lan. Kote w te ye? E timoun ou m ye Dani, apa w ap rele sou mwen? Ou vle pran dwa manman m isi a? Ou deside di m oubyen ou pa deside di m? Non, mwen pa gen dwa pou m di w e dayè m pi gran m pa gen anyen m ap di w. Kòm ou pa deside di m, m pral kot manman m, wa di manman m kote w te ale ou menm. Kòm mwen pa vle kite manman m konnen kote m te ale, e sa k fè m p ap kite w al kot manman m ki fè m ap di w. Ale non m ap tande w wi, m pa gen tan m pèdi e tou m gon bagay pou m eksplike w. Mwen medam yo mesye, tan m bezwen yon ti fanm pale m pa janm ka nan medam yo, m ekri yo, medam yo pa pase pase kaka sou mwen. M poze m bò lari a la menm, gade la si m ta jwenn yon ti piti tou piti la, m ta mete l anba dan m. M poze m. Bonswa. Bonswa. Si sa pa deranje nou, mwen gen solèy. Nou ka fè yon ti chita kote m te ye a silvouplè? Pou m te di w, non pa m se Madens. Mwen menm se Dadou. Dadou. Sa vle di ou dou anpil? Wi. Bon, kòm m fè kou, ou di wi, m asepte. Sa pase premye fwa w ap pase bò isi a? Non, m fè zòn nan souvan fwa. Souvan fwa. Ebyen, avan e imaj ou yo t ap pase a non? Sa ka rive paske m pase nan zòn nan trè souvan. Ok. M te, kòmsi m te wè l vrèman, vrèman, m te wè yon moun, genlè se ou. M te menm kwè m te wè sa nan rèv mwen. Vrèman? Wi. Tèt chaje. Poukisa? Pou sa w di an? M di yon bagay ki reyèl. Bon, m pa di l pa reyèl non, men ou pa rekonèt mwen, m pa kwè w ka wè m nan rèv. M gen dwa pa rekonèt ou, men Bondye ka fè m wè w pou sa. Paske sa Bondye pral pral fè w wè nan rèv la ka reyalite li menm reyalite a nan jodi a. M t al sou plas la ansanm avèk Dawoudji, li t ap esplike m yon bagay. E sou plas la m t ale, pa gen okenn kote m t ale. Ou soti ou pa di m sa ou pa di manman m sa, epi ou granmoun kounya a. Sa pa enterese m pou kounya, ann kite l pou yon lòt lè n a tounen sou li. Sa m gen pou m di w lan ban m tou di w li. Ou konnen m pa vle wè de ou nan kay lan deja. M fon manti ba li sou li ba manman m. E non sèlman tou m tou di manman m fout m deyò. Oh! Poukisa w fè sa? Ou sezi, m pa t di w de ou p ap ret la? Men la konnen manti m t ap fè. Ebyen, ki manti w fè la sou li menm? Pandan m t anwo do kay lan, m ap desann, m vin jwenn Deyou ap pale a papa m, mwen m rele manman m di konsa men y ap karese. Oh, kalite manti sa w fè Dani? Ebyen pa gen pwoblèm, m byen kontan w esplike m, kò m a tou di papa m sa m a di sa w ap rantre nan kay la. Kisa w di la? Wè pawòl sa m fèk sot di w la? Tou fouye yon twou mete l. Si papa m ta konn pawòl sa, ou mèt konnen lavi w tou fini. Vin pale wi. E gwo koze. Oh oh, e pa Dani pran yon lòt dimansyon nan kay la sou nou? M sezi, se gwo koze. Humm. M pa menm rekonèt jennonm nan menm, m chita pre l konsa, gad on koze. Kote sa, sa son pwoblèm. Good. Li gen dwa pa pwoblèm pou ou, men pwoblèm pou mwen paske deyò an frajil. Deyò a frajil vre men e pa nenpòt moun wap parèt wap di sa konsa. Si m te nenpòt moun m pa tap janm rele w non. Sa ka rive. Ou pa tap jwenn mwen bò lari a tou. Hein? Ou ka avanse. Paske m santi lè w pre m nan, m santi kou eman ki atire m. Non, m pa oblije avanse paske m pa rekonèt ou. Ok, kòm ou di m ou pa rekonèt mwen, m te jwenn ou sou wout ou, e m te rele w, ou te vini, sa te fè m plezi anpil wi. Ok, pa gen pwoblèm. Epi, m panse ke ou di m e sòti w ap sòti, m pa konn kote ou prale pou sa. Èske l ap difisil oswa enposib jis pou n ta ret an kontak, e m ta savwa plis de ou. Non, poukisa? Epi m pa gen telefòn. Ebyen oke, m pa pèsiste, si w di m ou pa gen, pa gen pwoblèm, kòm se nan zòn w ap pase, sa pa enposib lè m wè w pou m ka rele w tousa. Ou pa gen dwa rele m tout lè tou non, paske le pli souvan, sa ke m pral fè yo vrèman enpòtan pou mwen. M pa konnen, jis konsa tou si yon jou m ta vin gen telefòn, m a pale ansanm avè w, m ka pataje nimewo ansanm avè w, men se pa tout lè wè m ap pase pou m pa menm sou chimen m. Paske jodi a ou gentan deranje m konplètman. Epi sa m deranje la? Dèske m rele w la? Ya. On ti rele w deranje? Wi, ou vrèman deranje. Dezole dèske m deranje w. Ya. M pa gen tan pou m pèdi, se yon bagay m pral regle. M ale wi, n a rewè ankò yon lòt fwa. Ok, mèsi pou pasyans ou. Dakò. Mesye, kijan m fè fè erè sa la mesye? Pou ti fanm sa pase la, m pa ka konvenk li. Menm nimewo l m pa pran non. Premye fwa sa rive m nan vi m wi menn. Lè m pral esplike nèg mò sa, nèg yo ap pale anpil nan tèt mwen. M ap poze, m ap jwenn avèk manzè ankò yon lòt fwa kanmenm. M poze sèlman. Apa gen sa m pa wè Denis depi yè m pa wè l la. Sa k pase? M pa konnen non, men sa li nan lari a, se granmoun li ye. Ou pa soti pou l bat li lakay la. E sa m pa okipe l non manman. Dayou, sa k fè w konnen m di w m pa t soti avè l? Se paske m gen yon plan. M bezwen jwe yon bagay, men w konnen ti sè mwen. M jis di w sa, menm Dens m pa di sa. Paske m bezwen fè manman m antre ann Ayiti. Ou konnen zanmi nou genyen. Men manman m genlè te konn te zanmi avèk manman l. Li genlè sispèk manman l gen nimewo telefòn manman m. M voye l al tcheke non. Men m pa konn si l ap bon non. Li di m manman l pa jwe ak telefòn epi l gon ti sè l ki pa jwe ak telefòn. Men m voye l al fè l kanmenm. Men lespwa sou li l ap jwenn li. Si l ta jwenn li, l ap bon pou nou anpil wi. Paske m ta byen kontan manman m vin ann Ayiti. Èske w panse manman m ap vini vre? L ap vini monchè. Si n rele l, nou di l kèk pawòl, l ap pran konsyans l ap vini. Ee jenn fanm vini m pale w. Men kote l vini menm, m ta plis renmen papa m vini pito. Pou sa m ap fè la? Ou ta kontan papa m tounen nan kay la ankò? Ou konnen byen papa m pa fin renmen m. Dat nou pa janm wè manmi. Ou pa ta kontan renmen w vin renmen l vini? Ebyen ou menm kote l vini menm kote papa m vini pito. Ou genlè pral pran menm jan avè m si. Ebyen, sa pa anyen non. Swa sa ou pral deyò ansanm ak papa m. Wè m lè manman m vini m ap ba l tout sa l ap fè a yo. Pou manman m mete l deyò. Sa k di w pa ka deyò ou menm tou? M pap janm ka ale paske manman m renmen m anpil. Pou sa w pase? Ale wi. Ebyen ann ale. Ebyen ok. Ebyen men mwen tati. E jèn fi, pa rele m tati. Men nou menm jèn fanm isi. E pa lè yon moun pran nan lari, mete lakay li, se mari moun nan nan anvizaje, men kòman n fè konsa a? Tati, Ou sa w fè kalite bagay sa a? Ou pa konn sa w fè rizèz. Vin jwenn ou nan lari, li vin la avè w, vin plenyen mizè w ban mwen la, mwen menm m aksepte, poutan se fanmi w te ye. Oh Tati, m pa konn bagay sa w ap di a yo non. Kote w pa radote la? Oh Tati, w ap ban m kalòt. Sa m gwo fò la poko anyen. Aprè sa, al ranmase ti ranyon an yo anndan, mete kò w deyò la. Bon Tati, lè w mete m deyò, kote m prale? Bon, w te bezwen rete la, se mari m ou te vin pran la. Chèche anba yon pon al rete. Avè w wi, fè m pa wè w la. Mezanmi, tout sa m fè nan lavi a kont mwen wi. Gade m pa fè anyen, epi m annik rete nan kay la epi tripotay, tripotay. Kot tripotay soti ou pa konnen.